Li ka majistra, se yon peyi de demagoji li ye, ki sa. Pou majistra nan peyi, m ap ba w egzanp, men m al Kiba, m al nan vil Santiago, Kiba, nèg ki majistra Kiba, se li ki rektè vil la, pa pale anpil. E lapolitik se yon syans li ye, li pa fè l amatè. Ou wè menm kou lè w ap fè kòmantè match foutbòl, ou wè a Kiba, yon nèg, menm nan près ou ye fò gen doktè, fò gen metriz. Pa gen de bagay sosyete ap mande w, fò genyen l. An Ayiti gen yon bagay gòg magòg la, bagay Rosemila avè zanmi Roody sa, non m panse e gen de posiblite. Oswa, fò se yon jounalis anketè. Se vre kesyon koripsyon an li terib, yon moun pa ka parèt la avan yè la, a de po bouda w, ou sot lakay ou, se yon pòv ou ye, bouda chire, ou pa gen doktora, epi tou pou sot kay 300 mil dola ameriken. Menm jan tou, gen nèg ki pran dwa imen ki chaje lajan. M ap pran nèg tankou Pierre Espérance, chaje lajan. Gon ekip nèg ki nan près la tou, k ap kouri bèl machin. Gen nèg ki gen bèl kay k achte tè sou ki baz? Se yo jwe sou enfliyans Leta. M panse ULCC avèk dcpj fò y al pi fon. Gen jounalis ki gen anpil kay, ki gen anpil kòb. Gen direktè patwon medya ki nan vye bagay louch. Youn nan aksyon nou menm nan Pent News nou poze, nou remake mezi sa k ap pase nan peyi a la, PM nan li menm li pa janm bay pozisyon, li pa janm fè yon apwòch ditou de sa k ap pase nan peyi a. Bon, m panse PM nan konprann, li konprann li byen byen chita. M pa kwè l byen chita. E m panse PM nan rive yon kote, l ap oblije retire kò l, paske l pa ka ateri machandiz la. Dabò l fè yon tantativ antikonstitisyonèl lè l mete madan Maniga la. Apre l fin met madan Maniga, se lè sa a, li pa konstitisyonèl, l ap fè demach pou lakou de kasasyon. Nou konn se prezidan menm a CSPJ ki ka fè yon negosyasyon, ki ka mete jij nan kou de kasasyon. E dabò, misye pa gen okenn lejitimite. E m panse ekip SDP ki pran pouvwa avèk misye, ekip vòlè parèy li yo, k ap bwote lajan nan tout enstitisyon piblik yo, sa se yon bagay ki grav. E m panse sa ensanse lè yon moun pa alawotè. E pa paske w entelektyèl non. Politik se yon syans li ye, li pa fè nan amatè. Ou ka gen gwo doktora nan domèn chiriji, gwo doktora nan fizik nikleyè. Politik se yon syans li ye. Kijan pou jere administrasyon piblik la. E m panse se sa li ye. Epi gen yon deriv k ap fèt nan laprès la tou, o nivo ni rezo sosyo e ni medya tradisyonèl, de atak y ap fè ki terib. E m panse lè w jounalis tou, fòk se jounalis anketè w ye. E gen yon deblozay total kapital k ap fèt nan peyi a, gen yon mank detik. Ki yo konprann ou jounalis, ou pa etidye syans politik pou w ap analize syans politik, ou pa konnen anyen nan ekonomi, ou pa konnen anyen nan sosyoloji, ou pa konnen anyen nan anviwònman. Nou wè ki jan radyo onde, lè w ap wè RFI, CNN, yo gen espesyal, non sèlman nou nèg ka fè kominikasyon, la espesyalize nan syans politik. Gen nèg ki te nan foutbòl, yo kite foutbòl, pou y ap pale de politik, yo nan tout bagay. Sa, gon tchaka. E laprès nan tout peyi, se modèl sosyete a. Se imaj sosyete a. Maxi, genyen yon konfli ant Sanon e madam Rosemila Petit Frère. Ou menm, kisa w panse de pawòl anpil sa yo ant jounalis lan epi fanm angaje sa? Bon, m pa ka di fanm nan angaje sou ki baz? E pa paske Jovenel te la manmzèl t ap batay sou Jovenel. Fò n pa fè sa, kilè moun angaje? Dabò, manmzèl pa konn konsyans de klas. E pa yon moun ki fòme ideyolojikman. Men l te majistra. Bon, li ka majistra, se yon peyi de demagoji li ye, ki sa. Pou majistra nan peyi, m ap ba w egzanp, men m al Kiba, m al nan vil Santiago, Kiba, nèg ki majistra Kiba, se li ki rektè vil la, pa pale anpil. E lapolitik se yon syans li ye, li pa fè nan amatè. Ou wè menm kou lè w ap fè kòmantè match foutbòl, ou wè a Kiba, yon nèg, menm nan près ou ye fò gen doktè, fò gen metriz. Pa gen de bagay sosyete ap mande w, fò genyen l. An Ayiti, gen yon bagay gòg magòg la, bagay Rosemila avè zanmi Roody sa, non, m panse, e gen de posiblite. Oswa, fò se yon jounalis anketè. Se vre, kesyon koripsyon an li terib. Yon moun pa ka parèt la avan yè la, a de po bouda w, ou sot lakay ou, se yon pòv ou ye, bouda chire, ou pa gen doktora, epi tou pou sot kay 300 mil dola ameriken. Menm jan tou, gen nèg ki pran dwa imen ki chaje lajan. M ap pran nèg tankou Pierre Espérance, chaje lajan. Gon ekip nèg ki nan près la tou, k ap kouri bèl machin. Gen nèg ki gen bèl kay k achte tè sou ki baz? Se yo jwe sou enfliyans Leta. M panse ULCC avèk dcpj fò y al pi fon. Gen jounalis ki gen anpil kay, ki gen anpil kòb. Gen direktè patwon medya ki nan vye bagay louch anndan peyi a. E m panse, pandan l pi pwofon, men m panse bagay Roody a, gon bagay, ankò bagay, bagay Megasta tou, gon Manès la. Sa, men m panse, nou rive yon kote, m ap redi sa ankò. Yon nèg ki jounalis, ki fè kominikasyon, ou se yon modèl pou sosyete a. Ou se yon imaj, ou nan yon peyi soudevlope, lè gen tout deblozay sa yo, l ap fè reflèks sou sosyete a. Nou wè nan kisa nou ye, nou se sosyete ti sourit deja, nou se sosyete zoflòt, rabòday. Lè gen dezòd sa yo, se k ap fèt la, anndan près la, li bay pwoblèm. E m panse, e fò moun yo mete dlo nan diven yo, lè de kote, e m panse lajistis, fò yo sa mennen ankèt, sa e klè. E kijan moun yo pa gen okenn pòs nan leta, sou ki baz yo gen kòb? E André Michel tounen an valiz pou tout kote, menm jan a Ti Bobo, a Ronelson, sa inakseptab anndan peyi a. Sou ki pòs ou gen anndan leta? Sou ki baz y ap ba w kòb? Sa, kòb y ap bay moun nan leta, se kòb kontribyab yo ye. Se de moun, de kòb ti machann, ti ouvriye, ti peyizan, ti chomè, kòb sa yo pa retounen vin jwenn moun yo. E kòm yo di gon pakèt kòb chèk ki pèdi nan CAS, ULCC dwe mennen komisyon ankèt li, pou y al konnen kiyès ki pran chèk yo. Se apati de la, nou ka di n ap fè sosyete. E jounen jodi a, li klè, nan sa nou ye la, bagay la terib, nou gen yon enflasyon de 60 pousan, ensekirite globalize, e vrèman vre, kesyon afè sosyal n ap pale di yo te disparèt. Dabò, PAM, Pwodui Alimantè Mondyal, yo bay BNPAD 400 mil sak diri, sou pretèks pral gen kriz alimantè, gen 5 milyon moun ki gen ensekirite alimantè, yo fè 2 mwa, 3 mwa, y ap bay diri a. Apre, tout nèg diri a yo bay chèf gang li. Donk, apre sa, si m byen konprann la. M ap ba w egzanp, gon chèf gang, gon nèg Belè m konnen ki rele Ricardo, ki nan Dinite la, li parèt nan afè sosyal, misye di zam li nan plak, li ba l 15 mil dola. Yon ti dam ki rele Patricia. Pòs de Rico. Sa a se yon bagay dezòd total kapital. Bon, ekip moun pa ka kouche nan leta, e paspò pa ka fè, ann pran lekòl Gymnasium. Gymnasium nan Riyèl Women bay gwo baskèt. Se kote ou jwenn timoun al jwe baskèt, y al jwe nan NBA. Kounye a yo pran Gymnasium nan fè l tounen yon bagay raketè. Tout bal ap tire, vire tounen. Sa, sa, mesye, fò mande tèt minis sa si pa fou, ak tout Ariel. Pou nèg pran kote timoun ap fè espò, wi. Paske lè pa gen espò nan Gymnasium, tout timoun sa yo se.